jodi a midi. M remèsye nou dèske nou prezan an nonb nan konferans de près sa a. E nan konferans de près sa a, kote ke, jisteman, Evenman sa a kote ke 6 jèn gason ke yo te kenbe nan prizon pandan 2 zan, ki arive libere yè swa, ke jodi a nou pral bay premyè konferans de près nou. Pandan konferans sa a, m ap entèveni pou fè entwodiksyon an. Genyen depite Anel Belizaire k ap pale, aprè li gen Kelly e Mèt Caleb. Li menm k ap pale an dènye, k ap pase le mo nou an, men avè nou, nou genyen e nou rekonèt tout prizonye politik yo ki la, ki yo menm, gen de k ap pale nan non yo, men yo prezan aprè tout eprèv sa a ke yo sot pase pandan 2 zan. E nou salye tout lòt militan, kamarad X kote, sosyete sivil, Serge Jean-Louis, Dumont Odigé, tout lòt militan ki la yo, ke nou pa site non yo, men nonbre ki te vin akonpanye, ebyen, prizonye politik yo yè, e ki te ret avè yo jiska 2 zè, 3 zè di maten, ebyen, atravè Pòtoprens e komin Site Solèy. N ap di ke konba pou liberasyon sa a, li pa t fasil. Paske pandan batay la, souvan, ebyen nou te rive pre epi nou te wè nou lwen. N ap di, jodi a, nou kontan retwouve n avèk tout kanmarad nou. Men, se pa yon jou nou te ka di ke nou pral fete, non. Paske batay ki t ap mennen an, Se yon batay pou popilasyon an. Yo aksepte pran prizon pandan 2 zan. Gen anpil moun ki tonbe. Gen anpil moun ki blese. Jodi a liberasyon an pa enskri nan yon kad de chanjman pou ta di ke se de prizonye politik yo lage yo. Non. Liberasyon yo pa chita nan yon kad dakò ni de gouvènman. Liberasyon yo chita nan yon kad de solidarite de militan politik, de chèf de pati ki la avè w jodi a e ki t ap batay, e de jij ki te respekte le mot du droit. 3 jij sa yo ki pran desizyon sa a, yo menm an deyò de tout akwentans politik. Dayè, jan Mèt Caleb te di l, si se te gouvènman ki te lage yo, komisè gouvènman an, li t ap pran pozisyon favorab avè yo. E poutan tout pozisyon komisè gouvènman an, li te defavorab. Sa vle di ke jodi a, batay sa a, li te long, men nou rive nan premyè etap la. Men batay la fò l kontinye, paske koz la li dejwe nan wout. Gen anpil koub ki fèt sou nou. Men nou p ap aksepte koub sa yo. Nou menm n ap kontinye batay. Paske vrè batay pou chanjman sistèm lan, vrè batay pou liberasyon an, se ladan l prizonye sa yo te enskri. E vrè batay pou nou libere tout prizonye politik, ke se swa ki Pòtoprens, Okap, Gonayiv, Okay e dan tout lèzot vil. Men jodi a sa ki enpòtan, se deklarasyon jisteman moun sa yo ki te nan prizon, depite Anel, Kelly, avoka yo. Se sa ki enpòtan. E se sa jodi a ke nou pral tande pou yo rakonte eksperyans yo e volonte yo pou yo kontinye batay la. E se poutèt sa n ap pase lapawòl a depite Arnel Belizaire. Ok prezidan Youri Latortue. Prezidan Mwen remèsye militan konsekan. Silvouplè, mwen remèsye tout militan konsekan ki rete kwè nan batay chanjman. Mwen di mèsi a tout kanmarad ki kwè ke bagay yo pa ka ret konsa, difèt ke yo pa t janm te lage nou pandan 2 zan sa. Pa bliye nou te toujou konnen m pa t nan batay la ankò. Lè ekip sa desann al chache m, mwen di Kilin, nou p ap antre nan anba okenn moun, n ap met tèt nou ansanm pou n akonpanye militan konsekan yo pou n fè batay la. Ekip la te tande m. Nou te angaje n nan yon batay. Nou tèlman te angaje n nan batay lan, fòs fè nwa yo te twouve ke nou se de eleman jenan. Yo arete nou le 29 novanm 2019. Pakè te gentan voye dosye nou kabinè denstriksyon le 28 novanm 2019. Sa vle di ke dosye te gentan fèt nan pakè al kabinè denstriksyon avan menm ke yo ta arete nou. Sa vle di ke nou ka konprann kisa fòs fè nwa sa a k ap dirije jodi a te gentan prepare pou nou. Nou menm militan konsekan, pitit geto a, nou di mèsi ankò yn fwa a tout moun ki te soutni nou. Nou pase yon 2 zan ki te trè difisil. Se goumen n konn goumen. Se esklav nou ye. Se mawon nou ye. Se bosal nou ye. Nou pa janm pèdi lafwa. Nou pase 2 zan de mizè, 2 zan de soufrans. Jodi a, m ap remèsye Youri Latortue. M ap remèsye Aodon Bien-Aimé. M ap remèsye kamarad Joseph Lambert ki te rejwenn yo nan wout pou t akonpanye avoka yo nan batay pou liberasyon prizonye politik. Mwen tande anpil lidè ap di se akò k lage prizonye politik. Mwen menm, pèp ayisyen, sitwayen konsekan, m ap di nou prizonye politik yo pa lage paske poko gen, pa lage sou oken akò paske poko gen akò. Mesye, kòman w ta fè vle yon nèg ki sou tèt tout cha k ap mennen yon manifestasyon, li pa janm pa ateri kote l pwale a? Kòman w ta fè vle gen yon jenn gason ki riske vi l maten, midi, swa, kèlkeswa lè a, nan tout geto ap fè sansiblizasyon pou ranvèse yon sistèm, pou chavire leta pouri sa ki anti pèp la. Yo arete l, yo fèmen l nan prizon pandan 2 zan, epi w panse ke jodi a l pa enpòtan ase pou konsète avè l, pou konn mo pa l nan yon akò, epi w panse l te ka fèt san li. A jodi a la, m sòti kòm senp OP nan batay rat pa kaka pou moun ki pa t konnen. E te ti non sa a m te genyen, moun sal sa yo. Lavalas santi sa, rat pa kaka sa, m sòti kòm senp sa. Moun Dèlma Taba fè de mwen jodi a yon onorab depite. E lè m ap pale avèk nou pèp ayisyen, m di nou m se yon onorab depite, mwen se yon onorab depite. Nou wè militan konsekan yo, lè m di nou ban m benefis di dout, anba m pa mouye, anba m pa mouye. Pouvwa a pran m pou blan an t al avè m. Yo bay FBI dosye m pou l al avè m. Paske yo di m se yon eleman jenan. FBI vin tande m, yo fè ankèt yo, yo wè m pa koupab, yo di yo pa ka retni anyen kont misye. Yo bay DEA l. Alafen, lè pouvwa a wè zwazo bèk fè pa pwal avè m paske l pa gen anyen pou l repwoche m, yo fè jij ki t ap tande m nan, ki se jij Lamothe, premye jij lan ki te rele Godly Joseph, li deziste. Paske eleman jenan sa a pa ka sòti. Yo ofri Bernard Sainvil minis. Bernard Sainvil rantre nan konplo a kont pitit pèp la pou l pa lage nou nan prizon. Paske yo di l ke eleman jenan sa a bay twòp pwoblèm dèyè a. Si nou kite nèg sa yo sòti, y ap chavire nou. Bernard Sainvil fè konplo nan sekestrasyon nou an, yo rete nou nan prizon. Poukisa yo te kenbe n nan prizon? Jis pou yo te ka redui nou nan silans nou, nou te dè eleman anmèdan. Ekip sa a se te yon pwoblèm ke l te ye pou pouvwa a. Yo fè n fè 2 zan. Militan konsekan yo pa kite yo bliye nou nan prizon an. Yo fè 2 zan tou y ap batay bò kote nou. Paske lè yo t al chache n, nou te di n ap batay kont sistèm sa a pou chanjman reyèl la, Leta antipèp sa a, yo te kwè nan batay la, yo te swiv. Jodi a rezon k fè ke m ap redi nou ankò pa gen akò, kòm mwen tande, mwen pa nan yo, otorite nan SDP di se akò ki lage prizonye politik yo, m ap di pèp la e manti. Se pa lakò ki lage nou, paske poko gen akò. Sa se le mot du droit. E m pral pi lwen pou m rasire nou de sa m di a. Mwen te toujou yon eleman jenan pou SDP. Si se te akò ki t ap lage prizonye politik, se pa advèsè SDP a l t ap lage anvan. Se manm SDP yo k nan prizon an. Se yo yo t ap lage anvan. Mwen menm Anel Belizaire, m p ap, menm jan nou wè m p ap pran woulib sou kilik pou m di se mwen k batay la. Paske menm pou yon ti manifestasyon pou m te konn ale lè m sot nan geto, yo te konn di m non monchè, ou mèt kite piti a, li kapab. Li pran cha l pou kò l, li fè tout manifestasyon li mennen pèp li. Nou wè nan faz sa a, M ap di nou, mwen menm, m gon sèl pwoblèm la a, m poko ka pale avè nou pou m di nou men kisa n pral fè. Pou ki rezon? Se paske mwen te gon alye nan batay pou chavire sistèm nan, nan batay pou kraze leta anti-pèp la, ki rele Nenel Cassy. Jodi a, si Nenel Cassy pran pouvwa a, li kosyone, yo pote l bay Michael Martelly, fòk mwen pale ak Nenel Cassy pou l di m de ki mannyè ki fè ke li kosyone pou ke pote pouvwa remèt Michael Martelly. Lè Nenel fin ban nou eksplikasyon, jodi a nou menm ki te nan batay chanjman an, nou menm ki te nan batay chavire sistèm nan, nou oblije pran baton pelerinaj nou pou n al rekòmanse batay la kote n te kite l la, men nou poko kapab, mwen menm Anel Belizaire espesyalman. Paske, pou nou te fè mobil ou wè chèf sa t ap mennen batay la pandan tout tan sa. Lè l ap fè mobil lan, gon kote m te rive m te bloke nan wout. M te rele Nènèl, m di Nènèl, n ap fè mobil lan, zobop la bezwen pran lari, nou bloke. Li te voye 250 mil goud fè m kado, ok, pou n te finalize mobil la. Se ke li te nan batay chavire sistèm nan avè n. Li te nan batay kraze leta pouri sa avè n. Si jodi a l pote batay la bay Martelly, fò l bay Kilик ak tout ekip zobop la yon esplikasyon. Paske aprè 2 zan prizon nèg yo, m pa kwè ke w ap pran pouvwa w pote l bay Michael Martelly, nou pral rete konsa. Se ke l ap ban nou esplikasyon. Epi mwen menm Anel Belizaire, m ap tounen devan nou pou m vin di nou, men sa Nenel di ki fè l nan konplo kont pouvwa bay pèp la, epi lè sa m ap mande Jeneral Killick kòman nou pral remobilize twoup la pou n avanse. Allahu Akbar pou Killick! Allahu Akbar pou Killick! Gason vanyan, Mesye Killick. M salye tout frè m ak sè m ki nan laprès. M ap salye tout frè m ki fè dezan nan prizon penitansye ansanm avè m. Jodi a, penitansye sèlman gen pase 56 prizonye politik. Sèlman penitansye. Arete yo, pa pase pakè avè yo, al penitansye avè yo. Penitansye gen 6000 moun yon kote ki fèt pou 800 moun. Penitansye nasyonal kote m sot fè 2 zan an, nan 77 selil, gon grenn selil ki gen chans gon twalèt ladan l. Se detni yo k achte l. Sa vle di tout detni fè bezwen nan sachè pou yo fè ti kawòl. Jodi a si n ap pale de akò, fò 56 prizonye sa yo tout libere. Abelson Gwo Nèg, Koutwa, Maxime, Ti Bekàn, Jean Denis, eksetera era. Avi. Jodi an, jodi an, si nou ap pale. Jodi an, nou menm, nou t ap batay kont prezidan Jovenel, se paske li t ap fè gaf. Nou wè kounye a, moun ki t ap batay menm kote avè nou yo al rejwenn pandan peyi a nan plis pwoblèm. Peyi a gen pwoblèm gaz, peyi a gen pwoblèm lopital pi rèd, peyi a gen pwoblèm ensekirite pi rèd, kidnaping nan moute pi rèd. Sa vle di, jodi an, nou menm, nou an konsètasyon avèk tout baz yo pou nou di yo, Èske yo santi yo konfòtab lè y ap mache, lè yo wè yon machin ralanti devan yo e kouri pou yo kouri? Èske yo santi yo konfòtab jodi a lè y ap peye yon ti mamit diri 100 goud? Èske yo santi yo konfòtab lè y ap achte yon galon lwil 250 dola? Si nou santi nou pa konfòtab, mwen, m pral rejwenn nou nan baz yo pou nou chita, pou nou pale. E lè n ap lanse wach manman an nou pral lanse a, sa nou konn lanse deja a, epi pou n di nèg yo, n ap kraze sistèm nan, e nenpòt moun ki kanpe devan moun k ap kraze sistèm nan. M di sa chak jou pandan m nan prizon. M di sa chak jou pandan m nan prizon. M gon ekip òganizasyon, tankou La Relève, LDNA Haïti, Dèlma, on pakèt, on pakèt ki toujou rete sou beton an pou y ap mande liberasyon prizonye politik yo. Prizonye politik yo. Lè w gen 56 prizonye yon kote, ou la 6 lage, li pa yon viktwa. Fòk nou met tout 56 la deyò, epi kounya pou nou gonfle venn nou, pou n chanje sistèm nou di a. Lè nou di chanje sistèm nan, nou mande fòk lajan k anlè a desann vin jwenn pèp la. Nou mande, nou mande, e pa sèl moun ki ka kouri bèl machin yo pou jwenn sante. Nou mande, e pa sèl moun ki gen bèl kay yo ki pou ka bay pitit yo manje, ki pou ka voye pitit yo nan gwo lekòl. Mwen m se ti nèg andeyò. M pa janm wont di sa, m se pitit Lagonav. Lakay mwen Lagonav, lè yon moun malad nan yon seksyon, li fè 10 a 15 kilomèt sou yon branka pou l jwenn yon ti kal lopital nan vil la. Jodi a si yon nèg di m pa batay, enben tout moun lakay mwen yo ap fin mouri, m ap batay. Jodi a lakay mwen Lagonav, lè m bezwen, lè moun lakay mwen bezwen yon ti dlo, se prèske yon kilomèt yo fè a bourik pou y al chache dlo. Si nou di n ap chanje sistèm, mwen ki lib. M se menm jenerasyon avè nou. M ap tounen atè a pou m vin di nou, èske nou santi nou konfòtab? Yè swa lè m libere, m vrèman etone pou nèg ap pale pou yo di peyi ap mache, pandan ke wout nasyonal nimewo 1 kraze sou konnen se son kote pak kochon. Nou nou denonse sa. Si nou gen nèg k ap touche andedan Leta a, lajan nou ap gaspiye andedan Leta a, nou pa gen wout, nou pa gen lopital, nou pa ka voye pitit nou lekòl, n ap mache al lakay yo pou nou di yo lajan k nan men yo a, ba nou l pou nou avanse ak peyi nou. Nou tout ki la sonje listwa Wanda. Jodi a, Wanda nan konpetisyon ak tout gwo peyi ki genyen. Tout jenn gason, tout jenn fanm, mete nou prè pou n al batay. Si se Wanda Ayiti ap fè, mwen m se premye moun ki chwazi livre tèt mwen. Mèt Caleb, Mèt Caleb Jean Baptiste. Mwen salye laprès. Laprès. E pa laprès, pran swen w. Pran swen w. Premyèman, nou fè 2 zan n ap mennen yon batay. Jounalis yo te toujou avèk nou, toujou sipòte nou nan batay la. Kote ke yo pa janm refize ba nou pote pawòl la. Kote ke te gen ansyen depite Dèlma Taba ak 5 lòt jenn gason, lajistis t ap fè enjistis. Kote ke te gon premye jij ki depòte l, yon dezyèm jij depòte l, yon twazyèm jij depòte l nan dosye. E nou konnen pafètman byen ki pakou dosye sa te fè. Jodi a mwen santi mwen endinye kòm avoka, yon dosye ki trete teknikman, pou m tande moun ap pale de akò. Poukisa akò sa moun ap pale ki libere mesye sa yo? Dosye Abelson Gwo Nèg la te plede. Dosye Renald Courtois te plede. Nou te bezwen yon komisè gouvèneman anba a ki pou bay yon avi favorab, ki se reprezantan egzekitif la nan pouvwa jidisyè a. Pou yo te libere moun yo, nou pa t jwenn komisè a ki te bay. Sa montre klèman ke nèg yo ap di yon bagay, ap fè yon lòt bagay. Jodi a, jij kou dapèl yo pran responsablite yo. Les honorables juges de la cour d'appel, yo analize. Yo wè ke se enjistis yo t ap fè CDPD a. Paske yo pa ka di ou arete yon moun sou manda damne a 11 è di swa. E nou tout konnen ke lalwa entèdi bagay sa a. Kòman te fè gen jij lapolis sou lè lye, pa t gen yon jij de pè ki te konstate ke lè depite a te mande, ki li te mande pou yo konstate pa gen anyen nan machin yo, pa t gen yon jij de pè ki te la. E te gentan gen tout antite nan lapolis lan sou lè lye k ap tann mesye. Nou konprann ke bagay la grav, jodi a lajistis triyonfe, e m panse ke dosye Renald Courtois, Aberson Gwo Nèg, ki, Aberson Gwo Nèg, Ti Mekan, Jean Denis, Guito Jean Baptiste nan Okap, m ap di avèk lajistis ayisyèn pou li pran responsablite l, menm jan ke jij kou dapèl yo pran responsablite yo nan dosye sa a, pou yo libere mesye sa yo paske yo pa gen anyen kòm chaj sou dosye yo. E m ap di avèk mesye k ap fè machandaj avèk dosye prizonye politik, pou yo sispann, paske sa koze prizonye politik yo anpil, anpil pwoblèm. Lè w di se akò e w pa fè anyen legal, ou met jij la nan sitiyasyon difisil, paske gen 3 pouvwa. Gen pouvwa egzekitif, gen pouvwa lejislatif, gen pouvwa jidisyè. Chak pouvwa yo endepandan. Lè w di se akò, kounye a jij la pral di piske w di se akò, li menm, li pral montre l endepandan. M ap di mesye yo fè plis mal ke byen ak prizonye yo, paske yo pa janm kwè mal nan tribinal, yo toujou ap veye okazyon pou y al pran frèm politik olye yo travay reyèlman. Menm jan mwen konnen jodi a n ap pale nan 54 prizonye Philippe t ap pale yo, gen yo te arete depi sou Michel Joseph Martelly. Nèg yo pa t janm pale de yo, yo pa t janm fè anyen pou yo. M ap mande, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa se ansyen depite Anel Belizaire, alò mesye ki te pran desizyon, ki te retire tout avoka ki nan akò nan dosye yo, pou se yo pou yo ta libere avan. E ansyen depite a toujou di gen de moun, se advèsè l yo ye, advèsè politik li yo ye, m pa panse yo t ap plis renmen l pou ta libere l avan. Pou n fini n ap di, pou n fini n ap di, mèsi a laprès, e ede nou kontinye mennen batay pou prizonye politik yo paske batay la li difisil. Nou pa bay legen nan batay la.